Bonswa tout moun, si w apèn branche, ou sou Kajou TV Channel 9, w ap swiv emisyon Sosyete, ou nan ribrik Conseil du jour. Jodi a nou pral pale de galantri. Kisa galantri an ye? Galantri konsidere kòm yon ansanm de jès, de konpòteman, de kalite ke mesye yo devlope lakay yo nan bi pou yo fasilite medam yo, swa nan deplasman yo, abiman yo, eksetera. Yon gason galan toujou itilize des formules de politesse et de savoir-vivre à l'égard de medam yo. Gason sa a, li toujou prè pou li ofri medam yo èd li. Ann pran des exemples. Yon fi gen 3 valiz nan men li, yon gason ki galan, l ap wè se yon devwa pou li ede fi sa a avèk 3 valiz sa yo ki nan men l lan. Donk, se yon jès de galanterie. Yon fi ki gen yon bagay nan men l, ann pran egzanp, li gen yon plim pa egzanp ki nan men l epi plim nan tonbe. Gen yon gason ki te tou prè, li gentan bese, li pran plim nan, li lonje l ba li. Sa a tou, se yon jès de galantri. Galantri an tou, li konn konsidere kòm yon mwayen de sediksyon ke mesye yo souvan itilize, men nou p ap rantre la aswè an. Ann kontinye. Èske se tout gason ki galan? Non. Malerezman, se pa tout gason ki galan, paske galantri an, li pa ine, men aki. Sa vle di, gason an pa fèt tou galan. Men, se edikasyon ke ti gason an pral resevwa depi l tou piti, anviwònman li, kote l grandi, ki pral ede l pou li devlope kalite sa a lakay li. Malerezman de nos jours, n ap asiste avèk yon degradasyon de tout sa ki bon lakay nou kòm moun. E malerezman, m gen enpresyon ke pèsonn moun pa prè pou fè anyen pou stope fleo sa a k ap wonje nou an. N ap bat bravo pou sa ki pa bon pandan n ap rejte sa ki bon. Ann fokis sou sijè nou an aswè an, galantri. Yon machin transpò an komen gen 14 plas, gen 14 gason ki chita. Poutan gen yon fi ki kanpe. Pèsonn moun pa di anyen. Tout mesye yo fè kòmsi, tout mesye yo wè se nòmal. Ou gen yon w ap tande k ap di, li pa t ka pran yon lòt machin, li pa t ka tann yon lòt machin. Oubyen w ap tande lòt k ap di, li pa t wè pa gen plas. Poutan, 20 ans de cela, m di 20 tan, m ale twò lwen, men ann di 20 tan, 20 ans de cela, ou t ap jwenn plizyè gason ki prè pou kanpe pou bay dam sa a chita. Ou t ap jwenn lòt tou ki t ap di madam, e, fon ti apiye sou janm mwen non, annatandan ke yon moun desann. Men kisa ki eksplike yon tèl chanjman lakay mesye yo? Mwen menm mwen diskite avèk kèlke gason. Gen ladan yo ki di m ke, etan done ke medam yo ap mande legalite dè sèks, ebyen menm jan yo menm yo ka kanpe nan machin nan, men fi an tou li ka kanpe nan machin nan tou. Bon, koze legalite dè sèks lan nou p ap rantre ladan l aswè an, l ap fè objè yon lòt ribrik. Men, kite m di nou mesye an pasan ke, lefè ke medam yo ap mande legalite dè sèks, sa pa vle di ke yo pa bezwen nou ankò, sa pa vle di ke medam yo pa bezwen mesye yo ankò. Trè lwen de la. Epi, gen gason ki kontinye fè des gestes de galanterie à l'égard de medam yo. Sa vle di gason sa yo, yo genyen yon lòt nivo de refleksyon. E mwen retire chapo, met chapo ba devan mesye sa yo. Mwen menm mwen kwè ke koze galantri an c'est une affaire d'éducation. Ok, nèg ki galan an, li twouve sa nòmal a chak fwa l ap fè yon jès de galanterie. Dayè li vin enstantane. Li pa gen tan pou l reflechi, gen yon fi ki te fè l yon bagay ki pa bon, li pral fè yon lòt fi peye l. Non, li vin natirèl lakay li. E nou menm medam, nou te konnen ke nou menm tou nou gen patisyon pa nou pou nou jwe? Men byen sur! Ann pran yon egzanp. Gen yon mesye ki pral sòti nan yon pòt. Lè l gade li wè ou menm w ap vini tou pou w sòti. Li te ka just sòti, li vire do l ale, men non, li kanpe, li ouvri pòt lan, li ba w sòti. Sa vle di li ba w priyorite an. Ou menm, w annik pase w ale, menm vire w pa vire gade l. M pa konprann ou. Li dwe w sa? Men ou pa ka aji konsa. Mesye an li menm ki kanpe, ki aji konsa ansanm avè w lan, se paske li te resevwa yon edikasyon ki fè l aji konsa. Ou menm ou dwe montre l ke ou apresye jès sa ke li fè alega de ou menm lan. Gade mesye a nan je avèk un beau sourire, merci monsieur. Oh comme tu es gentil, merci, wi merci beaucoup. Sa ap fè l byen. Dayè, mesye yo pa mande anpil. Sa a la sifi pou fè l pase yon bòn jounen. Epi anplis, lè w aji konsa, sa ap motive l li menm pou l kontinye. M ap kite w avèk Pastè Marques pou suit emisyon Sosyete. Deja, je vous dis bonne semaine et à bientôt.